Bon, men m ap pale pou Ayisyen. Lè m antre nan peyi Etazini an 2003, m antre nan peyi a san papye. E alò nou tout konnen, lè w antre nan peyi Etazini ou pa gen papye, gen yon pakèt travay ou pa kalifye pou yo. Ou pa gen papye, travay ki neglije yo, se yo menm ou sipoze fè. M sonje yon lè m fout la Dèdal, m fèk antre, aprè 3 mwa m fè nan, bon, aprè m gradye lekòl segondè, e tout lè sa m pa gen papye, gon zanmi m ki t ap viv Miami, zanmi m lan rele m, li di m konsa, vin antre Miami, paske konstriksyon alepòk, paske Miami t ap rebati. Lè m antre, tankou anpil moun ki antre nan peyi Etazini moman sa, Miami ou wè kounye a, se pa nan Miami, si yon moun antre nan peyi Etazini an 2020, Miami ou antre ladann nan, se pa li menm mwen te antre lè m te antre an 2000 oubyen an 2003. Se pa Miami sa ki te genyen. Miami sa ou wè kounye a, se Ayisyen ki bati l, se Ayisyen ki bay fòs fizik lan pou yo bati l. So, lè zanmi m lan, lè m antre nan peyi an, zanmi m lan rele m, e li t ap viv Miami, ki te, li te nan konstriksyon, endistri konstriksyon an, li rele m, li di m konsa, a, monchè, e m konnen w fout la Dèdal, epi m konnen e travay pa peye fout la Dèdal, men konbyen kòb y ap peye nan konstriksyon nan Miami, e men y ap rebati vil Miami an, desann vin Miami pou w ka travay nan konstriksyon. E m vini Miami vrèman, m vini epi m antre nan konstriksyon. Lè m antre nan konstriksyon, Lè m antre nan konstriksyon, zanmi m, frè m yo. Sa k ap fèt, gran chèf? Lè m antre nan, Holmes, thank you very much. Mèsi anpil. Mwen byen kontan ou la ansanm avè nou. Lè m antre nan konstriksyon, mwen jwenn 95 pousan, 75 pousan moun ki t ap travay nan konstriksyon yo, se de moun ki antre nan peyi an, ki ap viv san papye, se yo menm ki fè travay sa a. Se yo menm ki fè tout travay sa yo nan peyi Etazini. Se sa k fè, aprè m te fin rebati peyi Etazini, aprè nou te fin rebati vil Miami an, mwen te wè kontribisyon imigran nan siksè peyi Etazini. Mwen te wè l enpòtan